connu ces derniers jours une légère baisse en raison de la chute du dollar. C'est le cas par exemple du riz, du maïs et de la farine. Cependant, des consommateurs se plaignent des difficultés à s'en procurer, leur pouvoir d'achat étant considérablement réduit. Jean-Christophe Prophète. Les prix de base qui constituent le panier de la ménagère, tels le riz, le maïs, la farine de blé, les haricots, le sucre et l'huile végétale ont connu une légère baisse. Au marché du Canapé-Vert, une demi-caisse d'huile Alberto qui se vendait autrefois à 2450 gourdes se vend actuellement à 1750 gourdes, a expliqué cette commerçante. Alberto a te trè wo. M te konn achte Alberto a nan moman bagay yo te chè a. M te peye l atè 490. Samdi an mwen achte l 350, demi kès yo. Ki lòt pwodui ki bese ankò? Gen pwodui ki bese ankò. Se sèlman diri, lwil, sik, lèt, sab. Diri tchaka yo fon bese. Paske yon sak diri t ap vann 480 dola, kounye a l ap vann 350 dola, yo di vann 370 dola. Daprè mwen, li desann. Konbyen l t ap vann? Li t ap vann 480 dola. Kounye a, si l ap vann 370 dola, pou mwen, li desann. Au marché Salomon, le petit sac de riz méga qui s'achetait entre 2250 et 2350 gourdes se vend actuellement à 2000 gourdes. Un sac de sucre qui se vendait à 3550 gourdes se vend sur le marché local au prix de 3000 gourdes. Sa se mega. Konbyen mega a vann? 400 dola. Li te vann 460, 450. Kounye a l fon ti rabè, li peye l 400. Ki lòt bagay ankò k fon ti desann? Sik la. Konbyen sik la te vann? Sik la 600 dola. Konbyen li te vann avan? Li te vann 700. Certains commerçants et consommateurs critiquent vertement des grossistes qui refusent de baisser les prix de certains produits malgré la baisse spectaculaire du dollar américain. Lè fini fò yo ta al kwa bosal, pou bay machin kwa bosal pa desann bagay yo. Yon sak pwa m te konn achte 2100 dola. Asetè la l toujou vann 2100 dola kwa bosal. 2100 dola. Kwa Miami. Mamit diri a te vann 120 dola kwa bosal, li toujou ret vann 120 dola. Li toujou ret vann 120 dola. Epi si yo te vann 90 dola kwa bosal, li toujou ret vann 90 dola. Mwen m dakò pou mwen yo desann. Sak ble a te vann 470 dola kwa bosal, a no jou la toujou vann 470 dola toujou. Li pa desann anyen non. Pa gen kwa bosal ki mache pèp la. Fò m al achte pou m byen achte pou m byen vann. À noter que les prix des fruits et légumes restent inchangés sur le marché local. Jean Chrisnol Prophète, Vision 2000. Merci Jean-Christophe Prophète. L'économiste Camille Chalmers recommande la prudence face à la baisse spectaculaire du taux de change en raison justement de la volatilité du marché des changes, ce qui fait que la gourde peut facilement recommencer à se déprécier au même rythme que cette étonnante embellie de la monnaie nationale par rapport à la devise américaine, prévient le professeur Chalmers. De l'autre côté, le responsable de la plateforme de plaidoyer pour un développement alternatif déplore que les prix des produits de première nécessité ne reflètent pas la baisse du taux de change. Écoutez les déclarations de Camille Chalmers au micro de Diego Charles. Premye bagay lan se ke nou genyen yon sitiyasyon global nan peyi an kote ke enstitisyon peyi an, an patikilye enstitisyon ekonomik, yo ap pale de pawòl, men dan la pratik, y ap ankouraje dolarizasyon ekonomi peyi an. E sa se yon bagay ki rantre nan oryantasyon ke FMI defini depi 1983 pou ke w gen yon goud fèb pou ogmante sa yo rele konpetitivite peyi an, de fason ke moun k ap vin ak dola ameriken nan men li gen plis avantaj. Donk sa se oryantasyon de baz lan ki fè ke pa egzanp w ap gade jodi an nou gen kòm rezilta ke nou gen 68 pousan dè depo bankè ki son libele an dola ameriken. Donk ou gen yon pwosesis de dolarizasyon de lekonomi e ki se rezilta tout ansanm de politik neyoliberal yo. Dezyèmman, nou wè ke politik neyoliberal yo, yo priyorize le marché externe pa rapò a mache nasyonal lan. Sa vle di fò w fè tout bagay pou ekspòte, alòske nou menm nou panse ke priyorite an ta dwe mache nasyonal lan dabò e striktire de fòs ekonomik ki pèmèt ke w vin yon ekspòtatè pèfòman. Ou pa kapab, pa egzanp, pa chanje estrikti anndan ekonomi agrè lan epi w panse ke w pral yon ekspòtatè pèfòman. Donk, nan sans sa, kriz goud lan, se pa yon kriz konjonktirèl, se yon kriz estriktirèl ki lye a de chwa, a de chwa e de zoryantasyon presiz. Donk, li p ap rezoud toutotan ke chwa sa yo pa chanje. Menm si jodi a nou gen yon anbeli ekstrèmeman enteresan pou moun ki gen de revni an goud, men anbeli sa a poko tradui veritableman nan pòch sitwayen yo, paske li poko reflete sur le plan des produits de première nécessité. Lè goud lan kòmanse pèdi valè, nou wè ke yo aplike des augmentations disproportionnées. Gen de pwodui ki ogmante de 400 pousan. Alòske goud lan pa t pèdi 400 pousan valè l. E jodi a, y ap di non, y ap, il faut ke stock yo épuisé, tout un ensemble de prétextes. Donk, jodi a, il faudrait ke ta genyen vrèman kòm egzijans ke gen yon réalignement des prix des marchandises. E reyaliyman sa a, li nesesè, piske nou konnen ke boujwazi komèsyal, sa yo rele boujwazi bòdmè a, li fè des surprofits lè li aplike des prix de vente aux consommateurs ki pa gen anyen pou wè avèk pri sou mache entènasyonal. Pafwa, pwodui an konn ap bese sou mache entènasyonal la, epi l ap monte ann Ayiti. E, bien sûr, avec la complicité des responsables de l'État. To chanj lan ap bese, goud la ap reprann valè. Èske pa gen rezon pou ke nou pridan? Èske se rejwi pou nou rejwi sèlman? Wi, wi, ou toutafè gen rezon. Se klè ke nou gen eksperyans ann Amerik Latin kote to de chanj lan t ap varye d'heure en heure. E ou gen yon sitiyasyon la jodi a kote ke trè souvan to de chanj goud lan nan maten pa menm nan aprèmidi. Sa vle di w ap avanse vè yon mache ki vrèman trè volatil, e nan volatilite sa a, menm jan ke goud lan reprann valè l an kèlke jou, li kapab repèdi valè an nan menm vitès sa a. Donk, fòk nou efektivman anpil pridans e sitou ke nou egzije ke gen yon ansanm de mezi estriktirèl ki pran ki kapab pèmèt ke bagay sa a dire. Le ministre du Commerce et de l'Industrie a effectué le requin décollé une visite dans le département du Sud. Jonas Kofi s'est entretenu avec des commerçants autour de la nécessité d'afficher les prix des produits en gourde. Il en a profité pour annoncer le déploiement d'inspecteurs dans ce département dans le but de faire respecter cette mesure. Sans transition, 7 morts et 41 blessés ont été recensés dans 26 accidents de la route survenus la semaine dernière dans plusieurs endroits du pays selon Stop Accident. Guerdy Pierre a laissé sa maison depuis samedi dernier tôt dans la matinée. Madame Pierre, qui souffre de troubles psychologiques, n'est toujours pas rentrée chez elle. Elle porte une robe à fleurs rouges et noires, un chapeau rouge et des sandales. Sa famille demande à quiconque qui l'aurait vue de la conduire au sous-commissariat de Bon Repos ou à la station, ou à Radio Zénith. En tout cas, ses parents sont joignables au numéro suivant, 31 69 21 75. Écoutez les précisions de sa sœur, Ghislaine Pierre. Guerdy pati samdi maten a 6 è 40. Li t ale kay sè m nan Mole a, men yo te wè l nan antèman an, depi jou a, mwen pa janm wè l ankò. Tout kote nou chèche l, nou fè plèn nan la nèt, Eli Lavwa avèk sou wout 9, nou pa jwenn li. Se pa t nan antèman an li ta prale, se kote neve m nan li ta prale, men w konnen se yon moun tèt pa dwèt li ye, li wè antèman an, l ale pou l moute machin nan, yo fè l desann, yo pa kite l sòti. Yo di l retounen, li te retounen. Se moun k ap di yo te wè l, mwen menm m pa janm wè l ale. Li te avèk yon wòb long sou li ki gen flè wouj, flè wouj la li gen nwa ladan l tou, avèk yon ti chapo wouj ki foure nan tèt li, men cheve l koupe. Li gen yon sandal nan pye l. Mande kèlkanswa kote yon moun ta rankontre li, yo ta vin depoze l swa nan radyo Zenith la pou mwen ou nan pòs la, yo ta rele m m ta vin chèche l. L ap rele mwen nan 31 69 21 75.